Nenpòt nèg k ap fè bri, m gen lo chèk li. E gras a ministè finans, m gen lo chèk li. Gras a ministè finans. Mèd pou ou. Ou pa panse ou ka fè kaka sa w ap fè a la? Gyèt manman w, chawony. Ti Youri. Ebyen oke. Chawony. Ou pa panse sa w fè. Ou pa pran baton pou ou, gyèt manman w. Ebyen djòl ou la. Ti vòlè. Ou frekan anpil. Fè sa w fè a. Responsab. Oh, konsa. Fè sa w ap fè a. Fò n mare ba moun sa yo kote pou yo fè konferans tou wi. Kite l pale. Oh. Wè sa m ap di w la, opozisyon k voye yo. Opozisyon k voye yo nan kisa? Ki opozisyon k voye yo a? Kote w te ye? Kiyès ki ba w fè paspò ti youri? E pa vòlè w ye? Pa fè sa, ou pa ka manyen figi mwen Mwen m. Epa ou wè depi wap pale la map kanpe devan w lapolis pou rele pou mwen. Madam pa fè sa. Pwopozisyon w fè a se pou kisa ou ka ban nou esplikasyon? Son vòlè k vin pale la. Jodi a si ti Youri ka nan nivo la se gras a Youri Chevry. Jodi a ou bliye m t ap fè yon fèt nan meri a, ou t ap mache site non pou w di yo te ban m 5 milyon de goud, ti vòlè. Pa vin fè okenn kaka la, si w ranse m ap goumen avè w. Madam, mesye ede m non silvouplè. Ede w nan kisa? Silvouplè madam, sa l ap fè a ou pa ka fè l, w ap rete nan. E manda m ap tann wi pou voye. Alò ti ou ka esplike nou sa k ap pase la a? Ou twò alèz! Ou fout twò alèz! Alò ti Youri, èske ou ka ba nou, an di, nou sa k ap pase a la a? Bon, sa k ap pase a, fò m di pou laprès. Ou pa ka di sa k ap pase! Se pwogram yo pwograme. Non pa pwograme, pa gen moun ki ka pwograme Michel Oba ti Youri. Wè sa Michel Oba fè m pa pral nan kont. Son moun. Kat manman. Non biznis son moun. Kontre twò. Oh, m pa pale, non biznis son moun. M pa pale, nou wè wi. Li twò fasil. Li twò fasil. M pa pale, non biznis son moun. Wè sa k ap fèt la. Wè sa k ap fèt la, non biznis son moun nan ba dele. Nou wè laprès. M pa pale. Nou wè wi sa, nou wè men sa Michel Oba ansyen kandida pitit Desalin. Se kòman w entèprete sa? Bon, m entèprete sa se yon entimidasyon politik k ap fèt. Se yon entimidasyon politik k ap fèt. Entimidasyon politik senatè Moïse Jean Charles voye fè. Nou wè devan laprès, n ap ba delè. Mwen m pa pral pale. E jodi a, m te deside pou m ba yon konferans nan yon meri ki pa gen pou rapò a ni opozisyon. Epi m t ap bay konferans lan. Alò, m t ap bay konferans lan, piske prezidan te di ti rès la se pou pèp. Alò, ti rès la, m di prezidan, fò n vire je gade moun Balenbe. E jodi a, m te di, fò prezidan vire gade moun komin Balenbe k ap konfwonte yon pwoblèm. E dezyèmman, pou vire gade pwoblèm k ap fèt, swadizan yo di Ti Youri nan kont avèk enjenyè Jean Paul Bernadin nan Sonapi. E jodi a nou wè yon manm enfliyan nan lopozisyon, donk pitit Desalin, e nou wè l laprès jodi a.